Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Kisa pou nou di pou bagay sa yo? Kisa pou nou di pou ènmi yo k ap atake nou? Kisa pou nou di pou ènmi yo ki panse yo ka ba nou pwoblèm? Ebyen, si lè Bondye kanpe pou nou, si Bondye kanpe pou nou, nou pa bezwen pè anyen, nou pa bezwen krent anyen, paske Bondye kanpe pou nou. Lè Bondye kanpe avè w, se pa nenpòt ti sekirite raz ki kanpe avè w, se yon sekirite, e yon sekirite, yon otorite siprèm ki kanpe avè w, kote l kanpe a, pèsonn pa ka brannen w, pèsonn pa ka souke w. Ebyen, w bezwen fè Bondye konfyans, paske lè l kanpe pou ou, ènmi pa ka kanpe, advèsè pa ka kanpe, mechan pa ka kanpe. Yo tout se anba pou yo rete, paske w gon otorite siprèm ki kanpe avè w, e se li menm k ap ba ou sekirite. Depi l la, tout lòt fòs anatèm o non de Jezi. Pwisans Bondye kouvri w, kisa pou w pè? Pa gen anyen pou w pè.